Bonswa timoun, kòman nou ye? Nou anfòm? Aprè midi an la, m deside m pou m prank yon makomè m la. Dakò? M pral prank li la timoun. Li pa la non. Li deyò an la. M pral gade m wè kisa l ap regle la. M pral fè l kriye la. Nou konnen m konn abitye fè l kriye deja. M pral fè l kriye la. M al gade. M al rele l pou m wè. Bea! Bea! Ven acá, ven. M ta ap rele w la, oh. Anben devan m te ye, devan m te ye, devan baryè a. Wi non. Ou t ap tande mizik la, fè m, ki fè m pa t tande w. Non, ou pa t tande mizik la. Mwen gen videyo a. Ok. Kòman w ye menm? Kòman w ye? La, Ok. Eh, yon bagay m bezwen di w wi. Ou wè sa tèlman ravaje m. Tèt chaje. Yon bagay, oh, sa gon jan konsa kè w sou biskèt tèlman konn sa w fè. M pa fè anyen. M ap tann kisa w pral di a, kisa m fè, m pa fè anyen. Wilky di ke m aprann konnen ke ou ap pale ansanm avèk Wilky, di ke ou ap koze ansanm avèk Wilky, di yon bann bagay sou mwen, e m konnen e sèl ou menm ki zanmi m, e sèl ou menm m fè konfyans. Kòmsi m pa konn di lòt moun afè m, m pa konn di lòt moun sekrè m, e sèl ou menm ki konnen tout bagay de mwen. Wilky ap di m yon pakèt bagay, e tout sa li di yo e verite. Paske e sèl ou menm mwen ba li kòm zanmi, antanke zanmi fi, li ka pale ansanm avèk ou. Mwen di sa konsa pou l pale ansanm avèk ou, men e pa kòmsi yon lòt zanmi, de jan de zanmi. Fi avèk gason, m pa kwè ou te ka fè m yon de jan de bagay konsa. Wilky ki di kòman m ap pale avè l. Nan kisa? Li di ou a, di ke ou di l, ou di ke ou pa bon mwen ye, ou ke sa pa t fi pou l te pran. On pakèt bagay ou di l, men. M pa gen nimewo Wilky. Epi tou, tout ti sa m konn, e pa nimewo l sou Facebook, e sou Facebook li di m sa. E sou Facebook li di ou pale avè l. Mwen menm. Li di konsa ou mande m nimewo a, ou mande m nimewo a pou te ka di l ki jan de moun mwen ye. Mwen pa vle ba ou nimewo l, nan chèche sou Facebook, chèche sou Facebook, li konn, m konn montre w foto l, ou wè foto an a tout non l, epi tou ou tou klike sou li, ou mande l zanmi. Kounye a lè l ap mande kiyès moun sa ki mande m zanmi an, li reponn. Kounye a la li di, ah, e pa e te zanmi Kettia. Kounye a lè Kounye a la ou di m konsa Wilky chwazi fè yon pawòl, Wilky pa chwazi fè okenn pawòl, se ou menm ki di l Beatrice. E ou menm ki di l, e pa Wilky ki chwazi fè pawòl cheri. Ok, E pa Wilky ki chwazi fè pawòl. Ok, bon m di w. Pou m ale, pou m li ta ale, pou m li ta di Wilky tout bagay sa de ou, Ok, ou kwè bagay sa. Ok, pa gen pwoblèm. E pa ou menm ki di l, pa vre? E pa ou menm ki di l. E mesye a m te genyen Kanada ki t ap voye kòb mwen an, kijan Wilky fè konn sa? M te gentan tèlman damou avèk Wilky, m t ap eksplike l tout bagay sa, m te gen nèg Kanada ki t ap voye lajan mwen, ki moun ki di l sa? E pa sèl ou menm ki te konnen? Sa ke Kettia ou planifye, Kettia sa e pawòl, sa e pawòl Wilky ap fè sou mwen, e pawòl Wilky ap fè, e paske l konnen, e paske l konnen e zanmi nou ye, e paske l konnen e zanmi, li bezwen pou l gate sa epi tou, li fè tout pawòl sa. Men poukisa m prale, m al rele Wilky pou m di Wilky tout bagay. E pa kesyon de paske l konnen e zanmi, e sèl ou menm ki zanmi m, kòman fè se sèl ou menm li chwazi? E mo bagay nèg sa, e sèl ou menm ki konnen l. Kijan l fè konnen l li menm? M te di l sa? M te gentan mete l chita m eksplike l, m te di m te gen yon nèg ke se Djoke ki t ap voye lajan mwen, kounye a w vin di m e pa ou menm. Monchè, ou je chèch vre, m pa t panse ou te trèt konsa non, ou pa bon nan dènye eta ou menm, ou pa bon menm, ou je chèch epi tou ou rizyè anpil wi. Oh! Jan manzè rizyèz menn, je chèch anpil wi baz, m pa t panse sa pou ou non. M pa nan fè moun konfyans ankò, m deja bay chans. Ankò kòday, m pa nan fè moun konfyans ankò non, wè e sèl ou menm m te fè m konfyans, m te fè konfyans eksplike m tout afè m, e sa w fè m dja. E manti Kettia, ou kwè nan sa Wilky di a, e manti l ap fè sou mwen, m pa renmen moun fè sou mwen pou l ap bay manti. Ou konnen Wilky yon ti bèbè li ye, li pral fè manti, sa vle di renmen l twò renmen m konsa ki fè l ap fè manti sou ou a? Hein? Ou di m ok m se si m se la m se lòt bò m se isi. Wi, kisa Wilky ansanm gen ansanm, poukisa Wilky fè tout pawòl sa yo sou mwen, m pa menm konnen menm. Epi tou wè ou pa bon vre. Bon kote, ki kote ou te gentan rekonèt, m sèlman di w konsa ou ka pale avèk ti gason alèz avèk, paske se. se ou m fè konfyans. Ou gentan rele l ou di l tout bagay sa yo. Men menm nan, kijan nou ye menm nou menm nasyon, ti nasyon ayisyen sa yo? Oh! Ou pa janm kwè, paske ou pa janm kwè. Nan kisa m pral kwè la? Nan kisa? Li di bagay la konsa. Machè, pa di m bagay konsa, ok? Pa di m bagay konsa, pa kesyon de Wilky ap bay manti. Kòman Wilky ap bay manti a? Bon, e verite w di, paske sa l ap bay manti. Kòman l ap bay manti yo? Tout sa l di m yo, e ou m konn di yo. Sa sa vle di? Ki w ap vin di m e manti? Di m e manti non. Mwen mande kilè m pale avèk ou. Si m konnen m, si m konnen m pa tande. Wi, fè je w chèch. Fè je w chèch. Ki kote m te, ki kote mwen, m al pale avèk Wilky, m al di l tout bagay sa. Nan kisa m te, kote m konn Wilky, kote m konn Wilky. Kote w konn Wilky? Wi, ou pa konnen depi ou t al ba l tripotay sou mwen, sa sa vle di? Ou t al di l ok, sa se. Ki kote m ba l, m bay Wilky tripotay? E pa manti ti gason ap fè sou mwen, e pa manti Wilky ap fè sou mwen, kote m nan yon bagay avèk li, li menm bagay. Manti Wilky ap fè sou ou. Bonswa medam. Bonswa Valentina. Ey Bea, sa ou genyen? E pa Ketia ki akize m avèk ti gason l nan mennaj li a, di ke m ansanm avè l. Mande kilè m pa ansanm avèk mennaj li a vre non, mennaj li a ba l yon pakèt pawòl sou mwen, di ke m ansanm avè l. E pa sa w te di ou, e pa ki ti gason sa? Wilky wi. Mennaj li a wi. Ou te di m konsa, ou te di m, ou te di m konsa ou te gen yon ti gason ki te rele Wilky, ou t ap fè. Yon ti gason ki rele Wilky? Wi. Kisa ankò? Li t ap pale nan yon telefòn. E, ou menm ou gentan vin mete sou li, e pa te Wilky sa, e pa te l pale, kite l pale, kite l pale, kite l pale, kite l pale, pale, Valentina, Li t ap pale nan telefòn, li te nan yon ti kwen, e tout tan lè l ap kondi, l ap nan yon ti kwen, l ap pale avèk Wilky. Ah, li kouche l nan yon ti kwen, l ap pale avèk Wilky, an. E, e pa li menm non, e pa li menm non, wè l ap fè manti sou mwen. Wè jan w trèt. L ap fè manti sou ou. E mwen pa di tann dat ou la, ou pa janm di m bagay sa, ou trèt ou ye tou. Tann dat ou pa janm di sa. Non, e poukisa m pa t la, m te soti. E poukisa w pa t la, ou te soti? Ou pa t ka rele m nan telefòn, ou konn nimewo. Ou konn nimewo, m ta di konsa, sa bagay sa, bagay sa, se te pou te pale. Nou tou lè de a de trèt nou ye. Nou tou lè de a de trèt nou ye. M te vle pale. Gade yo. M ta vle pale, m ta vle pale. A fas, a fas. A fas, a fas. Ou pa t ka, ou pa t ka ekri m. Ou pa t ka ekri m. Poukisa ou pa konn pale kreyòl? Ou pa t ka ekri m an espanyòl? Wè nou menm. Non, ou vin bay Ketia, kounye Ketia pral pran se verite, li gen, li gen e verite, e pa manti li ki Wilky, E vre, e vre, e vre, e vre, ou t ap pale avè l, e vre. Oh! Konsa menm? Hey! Avèk figi chèch ou a fè w ap di e manti, e vre. Non, konsa menm, konsa nou sa bay yo. M pa fè yon bagay kounya ou vin di ke sa e verite. Ebyen se la fè se Ouh Jezi! Si w gen yon pwoblèm ansanm avè m, di ou pa gen ap vin fè manti. Di m sa w ap di m nan. Hey! Men prank la, m pa t di w m t ap prank ou? Ti soumoun. Ah! E pa prank? Men te nan lòt Men e pa prank m te di w m t ap prank ou. Hey! Gade yon prank. Ouy! Nou pa prank la timoun. Hey, gade, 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 nan YouTube, enskri nan kanal, nan kanal, nan kanal ou a. David. Oh. Nou wè? M prank li timoun, m te di sa. M te di, bon. Prank sa bèl wi. Ay non, Ketia, m pa renmen bagay sa. Ah non, Ketia, ah non, Ketia, kisa? Bon, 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 vin efase. Soti kò la. Wè timoun, wè. M te di m pa renmen sa non. Oh. Bon, pa renmen la. M te di m prank ou ba yo. Wè nou. Yo te di konsa yo t ap pran, yo pran menm. Timoun kè m sote wi, m pa renmen sa non, sa kè m sote lè l di m bagay sa, ou konn pale avèk ti patnè a aprè, kè m sote, ou wè manman tripotay la vin gentan vin bay yon lòt pawòl. Non, chè, kè m pa nan tripotay, e vre, e vre manman rizyèz la. E vre. Timoun nou konn sa deja, se abone, like, pataje. M ap tann nou wi. Zanmi timoun yo. Si prank lan pa bon timoun nan fè yon ti kòmantè pou mwen pou nou di m kòman ba yo ye paske m Ou konnen jan bagay yo ye. Tèt chaje nèt wi la.